Granpè m, manman m ki fèt an 1914. Men granpè m ki te papa manman m, li fèt an 1868. Li fè manman m a 46 an. E manman m rakonte m anpil ti istwa, kote m kanpe la pa t gen Channmas pou esklav. Se apre palè a fin boule la, 25 novanm 1912, blan franse kouri antre vin pran lakou palè kote plasman palè a, li vin fè anbasad li. Lè angle anvayi nou, paske pa gon pèp ki rele ameriken, pa gon pèp ki rele ameriken, gon peyi ki rele Etazini, yon bann nasyon ki ini, nou menm tou nou ladann tou. Men piske se nou ki retire chèn esklavaj, konprann? E premye relijyon ki pa fè nou priye an laten, ki fè jodi a nou tounen tenten, men se pèp la, se pa peyi a. Peyi a pa gen anyen. Men se nou ki mete tèt nou nan kondisyon parèy paske se relijyon. Gen yon sèl inik Bondye ki bay lavi. Li pwoteje timoun nan depi nan vant manman l. Alò, ni prèt la, ni pastè a pa fè timoun nan jwenn dwa l. E l gon batistè, menm jan ak senatè a, menm jan ak prèt la, menm jan ak pastè a, li pa ka jwenn dwa manje, dwa lojman, tout bagay sa yo. Poukisa sa pa respekte? Relijyon. Pi gwo mal nou se relijyon. Yo pran pi fò tè, sitou relijyon katolik, ki repoze peyi sa devlope, paske relijyon episkopal t ap devlope l. Paske se li fè, se relijyon episkopal fè gran ri pou nou, li fè ri Monseyè Giyou, katedral bare l, katolik. Sa vle di istwa, nou kache istwa, paske anpil granmoun gen istwa la. Men n ap mande referans, paske se moun k al lekòl yo ki mete peyi a nan sa l ye a. Nan polilang blan. E tout nasyon gen yon sèl bouch, yon sèl lang. Yo fè nou priye an laten, jodi a nou tounen tenten. Sa k lakòz relijyon. Yo fè nou priye an grèk, yo fè nou tounen grèk kafe. Sa k lakòz relijyon. Yo fè nou priye an franse, ke nou p ap janm pitit Napoléon Bonaparte, nou tounen farin Frans. Chaje vè andedan sèvo nou, paske nou pa janm di verite. Men sa k lakòz sa relijyon. Jou nou va di aba relijyon, pèp sa ap delivre, nou tout ap jwenn menm dwa nou, paske nou gen menm batistè. M pa di ak de nesans, paske m pa fransè, men m ap di batistè. Paske enstitisyon pa respekte dwa yo. Wi, lasante pa bay sante. Travo piblik, li pa bati, li pa fè wout. Edikasyon nasyonal pa fè lekòl. Lekòl primè ta sipoze gratis. Se devwa leta. Papa pa gen dwa fè bayakou pou l ap peye lekòl andan legliz. Ki yon legliz pa voye mache lajan? E sa pou Seza bay Seza? Oh non! Jodi a fò lasi sa sot nan je nou, paske se relijyon ki mete n nan tout divizyon, yon premye klas, dezyèm klas, twazyèm klas, e nou gon sèl lang se kreyòl. Nou se pèp kreyòl, nou pa rele ayisyen. Non, pa gon nasyon ki rele ayisyen. Poukisa yo rele Giyàn ki pale kreyòl, Giyàn fransè, li pral an Ewòp, se fè paspò li etikè l ale san viza. Poukisa mwen m bezwen al la an Amerik m pa ka ale? Non, fò chenn sa kase, se relijyon ki mete n nan sa, fò relijyon tonbe! Respè pou nou. Ou panse lè. Kay, paske yo fè nou tout lajounen n ap fè jèn, ranmase èni. Nou pa jwenn manje, vant nou ap bouyi, y ap fè n repete Sòm 23. L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Menm plat ak kiyè nou pa genyen. N ap dòmi kay moun, oh il me fait reposer dans les verts pâturages. Se sa fè gon filozòf ki di pèp sa ap mouri mal, li p ap janm gen konesans, paske nou pa kwè nan tèt nou, nan lang kreyòl nou. Kòman filozòf sa rele? Tonm kele kam, kele Lafrik. Yo rele l bèso sivilizasyon. E kam pral revann mwen a Japè, kele Lewòp. Lewòp an yon kontinan kele Lamerik. Lamerik pa gen istwa. Gen 4 kontinan gen istwa. Se Lewòp. Men m p ap di Lewòp, m ap di se Lafrik. Se Mwayen Oryan. Se Azi e Lewòp. Lè w di Azi, Pè Noye. Lè w di Mwayen Oryan, Sèm. Lè w di Lafrik, Kam, ki fè Kanaran. Lè w di Lewòp, se Japè. E se Japè k al vòlò liv lakay Kam yo. E konsa tou, nou menm se prèt katolik ki vòlè liv Boukman yo, liv Makandal, liv Makadye, liv Kapwa Lamò. Se relijyon katolik ki vòlò tout, ki fè nou pa devlope. Aba relijyon! Viv yon sèl grenn Bondye pou lemond. Kisa nou vle di ankò? Ki Dye Dye sa ye? Dye ki ba w lavi, ki pwoteje w nan vant manman w lan. Ou pap ka wè lavi, ni ou pap ka wè Bondye. Ebyen alò, Jezi Kris? Ki Jezi Kris la? Sa yo Jezi Kris italyen yo ba nou. Bondye pa gen madanm. Si Bondye te gen madanm, Adan t ap gen manman. Bondye pa anjandre. Sa se istwa italyen pote ba nou. Ki vin ap repete Mari ou se manman Bondye. Ki an Mari fè manman Bondye, pran madanm Bondye pou bon Jezi. Sa se bagay relijyon k ap zonbifye nou. Lespri ki bay lavi a, lòm pa ka wè l. Paske lòm pa ka wè lavi. Ou ka wè milya. Ou ka wè chè a ki tè a. Ou ka wè nanm nan ki san. Men lavi a pa fouti wè l. Ou panse aprè diskou sa tout moun ka al legliz yo ta sipoze jete bib sa? Jisteman, paske se yon kansè yo ba nou. Paske tout liv ki verite yo, yo di se bagay ansyen. Mango a pa janm ansyen. Sapoti a pa janm ansyen. Kafe a pa janm ansyen. Poukisa se lapawòl ki ansyen? Oh, e sa ekri nan yon liv, nan 3 liv. Mwen Jenèz, se Moyiz ki di se Bondye. Mwen Malachi, se yon lòt pwofèt, li di se Bondye. Mwen yon lòt liv ki rele Kwonik, yo di toujou, se Bondye k ap pale, 3 liv. Men youn pa janm ansyen pou mwen menm. Se yon Jezi ki ne nouvo, Matye di pa gen nouvo. Matye 5 vèsè 17, premye levanjil e 4 levanjil. Jodi a mwen esklav pa m ap di w se levanjil. Ou pa la premye Matye w se levanjil. Poukisa w toujou rete atache a mo esklav sa? Paske nou pa janm kase chèn nan. Ki chèn li ye? Chèn manje. Chèn lojman, chèn lekòl gratis, chèn pou aprann metye anndan lekòl la, pou pa fè pakè, djòl nou long kankou kochon kreyòl. Konprann? 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 5 pou piti, se sa nou krete wi kòm kochon kreyòl. Epi nou pa vle kreyòl. Nou vle lang blan. Kilè n ap janm pitit Napoléon Bonaparte si n gen konsyans? Kilè fransè te vann fransè? Nan ki liv? Non. Ann sòti nan vi manti sa. Nou se yon pèp Bondye renmen anpil, e nou se youn nan pitit Jakòb yo. Nou se Jida. Baton kòmandman yo nan men nou te ye. Men yo pa di nou son Jida te yon Jezi blan nan sinema. Fò n sot nan fènwa. Èske te yon Jezi nwa tou? Bon, yo ekri nan liv la, yo di yon Jezi nwa, desandan Jakòb. Ha ha. Konprann? Se sinema. E si granparan nou te gen sinema? Men premye kote yo konn fè esklav al goumen, ke le Rex wi, nan lakou palè wi. Te gen nan lakou palè wi. Oh! Ministè lasante, m pa ministè lasante non, bagay jèn fi yo. Misye, ministè jèn fi. La. Kote gen bouzen yo, madivin yo. Yeah. Tout se lakou palè wi. Oh oh! E pa la non palè te ye. Se okipasyon blan angle anvayi nou ki pote relijyon episkopal. Syèj episkopal an Angletè, syèj katolik an Itali, men kès relijyon katolik? Lagrès! Paske se la konkòda te siyen, se Lagrès. Men m wè w pale laprès mal tou hein. Wi, paske nou gon bann lang. E tout laprès gon sèl lang. Tout laprès nan peyi kote rete lari moun, se mizik lakay yo pase. Lè w ale la Sendomeng, ou pa wè mizik se espanyòl sèlman. Poukisa se mizik blan nou pase? Epi nou kite mizik lakay nou gen bon mesaj. Pou nou ta reflechi byen. Ou di laprès responsab mizè pèp la? Wi! Paske gen foli kolon. Yo se yon dezyèm klas, men dezyèm klas ki di klas mwayèn, mwayèn zewo. Ki soti, kòmanse bra Kafoufèy, fini devan Pèpetyèl. E dezyèm klas wi. Klas mwayèn wi. Bèlè! Bèlè kòmanse de Kafoufèy, li fini devan Pèpetyèl. O o. A, mezanmi, ann chache istwa nou. Pou n sòti nan sitiyasyon malonèt la, mete yon divizyon premye klas, dezyèm klas, twazyèm klas, epi dezyèm klas avèk klas mwayèn, mwayèn zewo. Aprann lang blan. Ou fè chimi, ou pa ka fè yon ti bobin pil a koton an. Ou fè fizik, isi, matematik, elektrik, ou fè chema sou tablo, ou pa ka fè l an kay. Ale la Sendomeng. Yo gon sèl lang e depi an primè tout timoun gen metye. Poukisa yo fè nou sa? Relijyon. Pou yon sèl pèp, edikasyon an divize an 3 klas. Relijyon. Si laprès pè relijyon, men m pa pè relijyon, moun fèt yon sèl fwa, moun mouri yon sèl fwa. Bon, si yon moun vle tiye m nan mouda w. Kalkile lanmò pa w la. Paske ou ka fè tout vi w sou matla k ap bwè ti ji kò, kò w tounen maleng, dra tounen panswa pou ou, chak maten w ap griyen dan w. Epi lanmò ap fè w grimas. Poukisa ou pa gen manje pou bay timoun nan, ou w ap bat li? E w ap fè repete yon bagay ke l pa jwenn. E si son sivi ke moral. M p ap janm pa repete l paske se relijyon katolik te ekri l. E m pa janm jwenn dwa manje, m ka ki yon mèg. Menm jan ak koridò malfektè. M pa janm jwenn kote pou m dòmi. E m ap repete l. Oh, il les fait reposer dans les verts pâturages. Ah non, mezanmi. Ah, relijyon. Ou fè pèp sa twò mal. Ann di aba relijyon, kèlkeswa fòm li ye a. Ann aprann priye andan lakay nou, se levanjil ke Matye di sa. Moun ki kwè nan Bondye, fò pa fè menm jan a farizyen ipokrit yo andan legliz. Legliz yo te rele sinagòg demagòg. Konprann? Legliz, priye pa janm jwenn. Si yo di la, hein, andan nasyon m nan, m pa ka jwenn dwa manje m. A, sa se peche. Kale laj mwen gen 65 an. Tout lòt nasyon an, a 60 an ou jwenn pansyon. Men kale kote nou voye m? Simityè. Paske depi m ne, m ne Chomeko. Yon konpayi Chomeko pa janm travay. Kale ki bank nou voye m? Simityè. E bawo pa refize m. Sa ta konsa relijyon. An ou priye pou mò a, mò a pa leve. An ou beni timoun nan ki pa toufe andan vant fanm nan. Epi li pa ka jwenn manje. An men. Sa pou n di aba relijyon. Viv yon sèl nasyon ki sòti nan Bondye, inik pou lemonn. Pa gen twa Bondye, pa gen de Bondye. Ala vin gon Bondye an twa moun. Bondye te gen twa adan? Relijyon. Kisa w vle di m? Se pa yon Bondye te kreye? Kalkile anvan w pale. Kalkile anvan w pale. Paske nou se yon nasyon, se kreyòl m ap pale. Si moun ki pale kreyòl pa ka konprann kreyòl, ou se yon mechan. Paske m pa voye nan diksyonè pou n vin aksyonè. M pa voye nan ansiklopedi pou n pèdi tèt nou. E manman n ak papa nou pa janm ba nou ti tan pou fè n aprann pale kreyòl. Ou wè gwo 43 pran nan enstitisyon sivik e moral ke jèm Ayiti. Èske nou renmen Ayiti vre? Nou pa renmen Ayiti. Si n te renmen Ayiti, nou t ap fè Leta anboche nou menm jan yo te anboche al koupe kann Sendomeng, kòmanse retounen repete pye mango. Pye lam. Lapapen. Retounen refè Lasko. Retounen fè Siman Dayiti. E chak sa yo, yo te kenbe 125 mil moun. E yo travay 4 èdtan. Kote yo? Sa k vann yo? Sa k vann yo? Leta? Oh oh, e pa mwen k vann yo. M pa kwè se youn nan nou menm la te vann Asko, ki vann Siman Dayiti, ki vann Minotri. Paske Inawòl, se madan Janklod ki fè li. Wi. Relijyon. E si n ap di aba relijyon? Ann ede m di aba relijyon non. E a pitit nou, a pitit pitit nou pa jwenn dwa. Li konn pa sistè ke Leta bay pou jwenn dwa sou tè sa. E pa lòt kote pou n jwenn li. Ebyen, mèsi. Bobinoum, bobiskoum. Pase mwen pa fò nou nan fò nou nan chaje kras kaka. Mèsi prèt la. Mèsi. Men ou menm tou mon prèt la rive lakay ou a santi mon a mon ge san kaka. Paske ou manje tou. Mèsi esklav. Mèsi. Ale avè tout lapè nou. Wa toujou rete nan divizyon. Esklav la tèt anba. Amèn. Prèt la rete 8 kòb, 19 kòb, 81 kòb. Pa t ko gen 5 kòb, penich, ni pa t ko gen lajan papye pou te di gen 35 kòb. Non! Kòb. Pa gen yon gouden. Pa gen yon gouden, kè sa vin ak gouden an, relijyon episkopal. 28 jiyè 1915, ki anvayi nou. Men nou gentan fin ede yo goumen pou yo soti nan esklavaj. Men y ap fè nou peye dyòl nou. Pou jiskalesan n ap peye dyòl nou. Sa k lakoz sa relijyon. Si laprès pa di aba relijyon, laprès kontribye nan lamizè pèp la nan bay manti. On ansyen afann kè, wi, k ap fè nèg la pale, frè, domaj. Ou mèt di sa w vle di sou li, men konsyans li k ap repwoche l, ki fè l ap pran pawòl nan bouch mwen. On ansyen afann kè, misye. Wi. Paske si granparan nou te konn pale a timoun, jodi a, nou ta fè pou tèt pa nou. Se pa relijyon katolik ki ta fè pou bann.